Moun ki pa gen mari yo dwe toujou bèl chak jou. Wi. Sak gen mari yo sipoze bèl chak segond. Moun ki pa gen mari se chak jou, sak gen mari yo se chak segond, a chak enstan, a chak è, ou dwe bèl paske ou gen mari, paske fò w atire mari a pou l pa al deyò. Ou konprann sa m di a? Ou pa peche non. Si w toujou ap bay mari w feeling. Pa peche non. Men sak pa gen mari fò toujou fre, toujou bèl, mete w pwòp. Fè zong ou. Lè w fin kale bannann nan netwaye anba. Koze k gen isi? Ou pa gen kòb pou al nan studio pou al peye sè yo, sè yo fè yo chè. Tankou ou pa ka fè baby goumen. Kisa ou ka fè? Si w pa ka fè baby goumen sè yo konn ap fè yo, kisa ankò? Si w pa ka fè akrilik la. Gen poz, si w pa ka fè poz, fè yon lòt bagay. Netwaye zong pye w, zong men w, mete w yon jan. Hein?